Ou wè la m pap di B, m pap di C, paske fanm ayisyèn gen pwoblèm sa. Kounya la moun nan, li di w konsa pou w pati avè l. Li pa wè lòt kote pou l mennen w, se nan makèt. Tonnè boule m. M ap fè l plen panyen sa bagay. Lè fini, m ap di konsa ke m bliye kat m lakay. Paske m konnen isit yo pa vann bay kredi. Yo vann kredi wi, men se si w gen kat kredi a. Paske fanm ayisyèn, se ant, ant, gad, lè w di w ap mennen l nan otèl, li mande w kote w ap mennen l la. Lè w di w ap mennen moun nan nan restoran, ba moun ous. Nan makèt, ba moun ous. Nan shop, ba moun ous. Men tonnè boule m wè jodi a, mwen, m ap fè l plen panye sa bagay lè fini, m vire bounda m, m fè yo kraze figi manzè kalòt. Cheri, ou mèt achte tout bagay nèt cheri. Ou wè mwen menm, mwen menm, m ka di sa, ki bò n ap prale la? N ap pral bò isi? Ou mèt achte tout bagay nèt cheri nan Walmart. Paske mwen menm, m ka di w sa, mwen menm se yon ansyen, kòman m te ka di sa, manadjè Walmart m te ye. M gen yon kat la cheri, depi w wè m ba ou, ou tande sa m di w? Depi w wè m ba ou l, w ap kache tout bagay nèt sou non m. Ou tande? W ap kache. Ou mèt pran tout lèt yo nèt, tout bagay cheri, lè fini, ou mèt al nan bay bijou, achte tout bijou yo nèt. Ou tande baby? Ou konn renmen bijou? Ou renmen bijou baby? Wi cheri. Men gentan fè ti bijou mwen. Ou pa wè tout bagay. E pa bijou cheri, se bijou. Ah, ok, ok. Se bijou. Ou pa, ou kòmanse karese bijou. Paske m ap achte tout bagay. Bijou, ou renmen bijou anpil? Ou pa renmen kote gen ti mont yo, ti chèn lò. Ou bezwen chèn lò tou? Ok, baby. Moun ap pran ji. Ah, ji? W ap achte ti ji grenadya pou mwen tou? Pou m ka gen bann? E vre? Ok, baby. Gade, li achte lèt, ou wè, achte bon ji grenadya pou l al bwè, hein. Si m te gen kòb, sa pa ta pwoblèm. Si m te gen kòb, ji grenadya ap ban m, ap bon pou bann mwen. Men, moun achte malta, l achte vyann, l achte mango, m pa konn si te mwen ki te gwòs li, kounye a la, tonnè boule m jodi a, y ap fout, si yo pa kraze djòl la nan makèt sa, bon peyi. Hein? Paske isit yo pa nan rans avè w. Talè yo wè lapolis ap minote y la. Mwen tonnè boule m. Mwen si te pou mwen, depi m wè yo gade, depi m rive la m di m pa, m bliye kat m, m te gentan pa la. Se gade l ap gade m kouri soti nan makèt moun yo. Pou yo fout arete kaka fanm ayisyèn gen defo. Paske, ay, ay, moun nan, ay, ay, yo p ap travay, rete la grate santi, fè gwo bòbòt lakay yo sou kont moun. Te bezwen chèz pou bebe wi. Ou te bezwen chèz pou bebe tou? Yeah babe, m t ap pran chèz pou bebe wi. Mwen mèt achte, achte non. Lè m rive sou kès la tou, m ap. Men epi sa menm, pitit kiyès li ye? Pitit mwen baby. Oh, nou sipoze pitit ou dwòm a chè. Ah, ok, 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 ou mèt achte chèz la, ou mèt achte. Cheri, epi tou m ap bezwen yon pakèt bagay wi, men m ap fè ou chèche pou mwen lè m rive sou kès la. Ban m kat la pou m ka al peye cheri, m ka wè. Ki kat? Kat pou peye, cheri, kat. Woy. Ou pa t Woy. Ki kat ou di m nan? Se kat lè m rive devan sou kès la, m ap lonje kat la, y ap touche tout bagay sa yo ladan. Ah! Kat pou ka peye bagay yo sou kat kredi? Ya. Ou pa t mache avè l? Kòman m fè mache avè l la baby? Bon, ou di m ou gen kat pou mache, ou mèt achte, w ap peye, ou di m gen si m pa t mache avè l. Mwen, gad kòman moun pa mal pou rantre avè m. Mwen menm ki di w m ap peye bagay. Oh my God. Cheri, ou menm ki di m ban m pou ou gen kat la m mèt achte, lè nou rive w ap peye. Ban m kat la babe. Mwen menm ou tande k di bay sa gad kòm apa moun pa mal pou antrave nan Etazini mezanmi. Mwen menm ou tande k di m ap peye bagay. Bon mwen menm depi maten menm on ki men timoun yo lakay la bouch a yo blanch menm on gode diri m pa ka achte pou m te pran w vin nan makèt pou m di w m ap peye bagay. Epi ou konnen kat la pa sou ou kite m ap pran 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 met nan panye konsa? Poukisa w fè sa? Ma poukisa m fè bagay sa? Apa moun pa mal pou antrave madanm ban m ban m ou wè isit isit gon bagay yo rele 911 ou tande sa m di w? Si w kite yo rele bay sa pou ou lò ou kaka madanm m te la m pa la. Gade figi mesye. Pa gen istwa.